non, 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 non. La, jodi a, fò m pran desizyon avè l. Gade figi l. Sa m ta fè la? Sa m fè, m pa konnen, nou rive, m pa janm fè diskisyon. Non, fò m poze l yon kesyon. Fò m jwenn yon bagay pou m fè zen. Ban m eseye, ban m eseye, ban m rele. Bless. Bless! Bless! Oh oh! Dat m ap rele w la w pa janm reponn. Ou la w ap inyore m, w ap inyore m nan kay la? Non cheri, se pa inyore. W ap inyore m nan kay la. Non, se ka sa, se yon ti mizik m t ap fè pou ou. Se tou inyore m, inyore m. Non, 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 non cheri, se yon ti mizik m ap fè pou ou. Se pou ou m ap fè yon ti mix, wi. W ap inyore m. Lè fini tou, m gon kesyon pou ou. Kòman w fè te gen mennaj anvan mwen? Cheri, m pa ka konprann kesyon sa, but m mande w padon paske m te sipoze rankontre w avan, se vre, but m pa t rankontre w avan, so je m'excuse. Se lavi. Sa w jwenn pou di m? Kòman w fè te gen fanm anvan m? Mwen menm, m regrèt sa. M pa ta sipoze te gen fanm avan. Ok, chérie. Je t'aime. Ti gason an nève m. M pa ka gen 7 mwa yon moun nou pa janm nan zen, m pa janm fè tout tan sa avèk yon moun. 7 mwa? Tout sa m fè ti gason an pou l nève m, li pa ka nève m pou m kite l? Oh oh! Men sa se yon giyon. E fò, m pa konnen kòman sa pral fèt non. Oh oh, nou pa m leve men se yon m fè m anyen. Mwen gad sa l ap fè defo. Kote w pral la a? M pral travay, cheri. Kòman travay la? Sak sou w la w pral travay la a? Wi, se konsa wi, m pral travay jodi a. A bout pantalon sa sou ou? Non, sou ou. Moun pral pale anpil, moun pral di konsa, oh gade mal, oh konsa, konsa, Blèk se vle l al travay, se ou pa t gon madanm nan kay. Ok cheri, m pral chanje kounya la, m pral chanje kounya. Kòman w pral chanje l la? Ou pa renmen m pral chanje cheri. Ou pa konn fè kòlè w. Ou wè m pa renmen nèg sa woy, li pa janm fè diskisyon avè m, li pa janm pete tèt mwen, li pa janm vle kite m. Woy, woy, Jezi m vle fè diskisyon, gen yon nèg pou mwen please. Nèg sa twò bon pou mwen woy. Woy. Fanm ayisyèn, nou pa konn sa nou vle. Men pran bragi yon sak men. Alo. Wi, bonjou. Blex. Mwen la gason. Mwen la. Monchè ekskize m, m leve w bonè konsa. Se yon rèv m fè la, m ap chache l nan ti a la, m pa ka jwenn. Rèv? M reve m ap mache. Monchè, 04 40 pou jwe men. 04 40. Men al degaje w al dòmi non gason. Wi wi. Monchè m jwe boul la la li pa soti non. Ebyen tande non, nan menm rèv la m wè kòmsi m wè cheve m ap tonbe, m wè m ap pèdi cheve m, sa l bay? 06 60. 06 60. 06 60. Enben pa mayonès m ap pran l nan bòlèt midi a. Ok frè m. Man. Wi. Pran telefòn nan mwen cheri silvouplè. Ok. Alo. Mezanmi Panch, m pa asiste tiraj. Nan menm rèv la, m wè m reve zonyon, m wè m ap fè zonyon. Je w fè dlo nan rèv la oubyen kòmsi ou wè zonyon? Non m wè se mwen k ap fè zonyon an. 08 80. 08 80. Ebyen mèsi gason. Alo. Alo. Monchè Panch, fok ou sa pou tande. Jodi a pa pou nou ekip boul, youn pa pou lòt. Pa gen youn ki soti. De pa nou chita la fè yon pa respè pa ki maten la. Ou banm 04 40, ou gen boul, youn pa bon. Monchè pa m pèmèt fè bagay konsa ankò. Bagay sanzabè sa ap pa m pèmèt fè bagay konsa ankò. Men, antouka, kòlè, kòlè bay 09 90, tande frè m. 09 90. Mesdames et messieurs, merci dèske nou branche Radio Horizon 90.5. Nou pral asiste tiraj la kounya la pou apremidi an. Premye lo 09, dezyèm lo 90, twazyèm lo 44. Kòlè bay 09 90, tande frè m. Merci, se te konpatriyòt ou Jean Marc. Fon ti bak. Fon ti jisyon. Lejèman, lejèman. Ok. Pa pa Ou kwochi, ou kwochi. Tèt la. Tèt la, mèt. Sa w gen la? Ah, monchè, ou sispèk w ap chache. Mèd, mèd, monchè, ou sispèk w ap chache ou fè sa. Ah. Ou pa bgy monchè, pa bgy.